Mes amis, bonjour ou bonsoir, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble le gouvernement de Dumarsais Estimé et celui de Paul Eugène Magloire. Nan egzamen, kòman l souvan ye? Nan egzamen, yo souvan bay sijè, swa yo pale w de la chute du président de Dumarsais Estimé, oubyen yo ta ba ou yon disètasyon, yo mande pou w pale de Dumarsais Estimé kòm prezidan pwogresis, Dumarsais Estimé kòm prezidan pwogresis, oubyen lòt fason sijè yo konn ye, e montre ke Paul Eugène Magloire avait bénéficié de la bonne gouvernance de Dumarsais Estimé. Sa vle di, Paul Magloire li menm, il avait bénéficié de la bonne gouvernance de Dumarsais Estimé. Sa vle di, nou wè relasyon ki egziste entre le gouvernement de Paul Eugène Magloire et celui de Dumarsais Estimé. Sonje byen, lè nou menm nou ap fè disètasyon, m te di nou sa, disètasyon an li menm, li gen 3 pati ladan. Disètasyon an gen 3 pati. Ki 3 pati yo ye? Gen entwodiksyon, gen devlopman, gen sa nou rele konklizyon. Lè n pale de entwodiksyon an, entwodiksyon an divize an 4 pati, gen moun ki ka di w 3 pati tou, mwen menm sa pa, se pa sa ki pwoblèm lan, men il sifi ke ou fè yon entwodiksyon ki nòmal. Lè n di entwodiksyon an gen 4 pati, men kòman nou detaye 4 pati nou di gen yo, gen sa nou rele sijè amne, gen sa nou rele sijè poze, gen sa nou rele sijè divize, gen sa nou rele anons du plan. Men sètèn fwa gen pwofesè ki di li gen 3 pati, lè yo di 3 pati a, yo di sijè amne, yo di w pwoblematik, yo di w anons du plan. Sa vle di lè sa a ou pale de 3 pati. Yo, mwen menm mwen di w gen 4 pati, li senp. Lè m di w sijè amne an, kisa li ye? Sijè amne an, se eseye pati de lwen avèk sijè an pou ou menm ou vini egzakteman kote ou vle vini an. Pa egzanp, si m ta gen yon disètasyon ki pale m de la chute de Dumarsais Estimé, ebyen, m ka, tou depandaman de sa ou menm ou metrize de Dumarsais Estimé, ebyen ou ka, oubyen de istwa peyi a, ou ka kòmanse soti byen lwen pou ou menm ou vini egzakteman nan rapwoche ou de chit oubyen la fin du gouvernement de Dumarsais Estimé. Pa egzanp, mwen menm si m gen yon disètasyon pou m ta fè an se ki konsène la chute de Dumarsais Estimé, ebyen m ka kòmanse ap pale pou m montre Dumarsais Estimé, président d'Haïti 1946-1950, Dumarsais Estimé est considéré dans l'histoire d'Haïti comme le premier noir à diriger le pays au lendemain de l'occupation américaine. Sa vle di fòk ou tou met sa imedyatman ou fin di sa, le premier noir à diriger le pays au lendemain de l'occupation américaine. Il est originaire de Fond-Verette, il est le successeur du président Élie Lescot, il est le prédécesseur du président Paul Eugène Magloire. On dit, pendant sa gouvernance, le pays a bénéficié d'une relance économique. On dit, en vertu de l'ensemble des réalisations, on dit, faites par ce président, à savoir Dumarsais Estimé. Ebyen, en 1950, à peu près 49, on dit, il y avait des vives critiques à l'égard de son gouvernement. On dit, il a laissé le pouvoir par un coup d'État en 1950 préparé par Paul Eugène Magloire. La, mwen menm se sa m ta kapab di apwopo de sijè amne a. Men gen tan de lòt bagay m ta kapab di de Dumarsais Estimé, men tou senpleman m vle montre w ke mwen, mwen rapwoche m vè sa nou rele chit prezidan Dumarsais Estimé. Sa vle di, lè m rapwoche m konsa, se jis pou mwen, mwen ka fè gen yon koyerans antre sijè amne a avèk sa nou pral rele sijè poze an. Ebyen, m pral di se petèt an analizan cet événement, oubyen en analysant cet événement dans son contexte historique, ebyen, qu'un historien parle de la chute de Dumarsais Estimé. Sa vle di lè sa a, m gentan poze sijè a, sa yo te ban mwen an, m pran l mete l antre de gimè, lè sa a, m fè sa yo rele e sijè poze a. Ebyen, imedyatman mwen fin poze sijè a, sa ki se la chute de Dumarsais Estimé, ebyen, les faits socio-économiques qui sont à la base de la chute de Dumarsais Estimé, ebyen, lè sa a m poze sijè a. Ebyen, imedyatman m fin poze sijè a, kounye a m gon travay m pral fè la, kounye a ou pral rele l sijè divize. Kisa sijè divize a ye menm? Sijè divize a se ansanm de kesyon m pral poze ki pral kesyone sijè poze mwen an. Se ansanm de kesyon sa yo ki pral pèmèt mwen trete dans l'ensemble sijè yo te ban mwen an ki se la chute de Dumarsais Estimé. Paske imedyatman moun ki prepare egzamen oubyen ki fè sijè an li menm li di w la chute de Dumarsais Estimé, li gen yon ansanm de bagay l ap tann nan men w. Kisa l ap tann nan men w? Se kisa k te fè Dumarsais Estimé kite pouvwa. Sa vle di l'ensemble des causes de la chute du président de Dumarsais Estimé. Ebyen sa yo se yon ansanm de bagay ke w te ap tann nan men w. Ebyen pou fè sijè sa a fòk omwen w te gentan metrize ansanm des causes de la chute du président de Dumarsais Estimé, ansanm de bagay ki fè Estimé li menm li kite pouvwa an 1950. Ebyen kounye a kisa k pral pase? Imedyatman nou fin wè bagay sa a la, ebyen kounye a nou pral fè sa yo rele sijè divize an. Kisa l ye? Ou pral poze yon seri de kesyon, ebyen oubyen ou ka poze menm yon kesyon ki kapab ede w sène tout bagay ki fè Dumarsais Estimé kite pouvwa. Ebyen kòm entèwogasyon m ta ka di, Quelles sont les différentes causes qui sont à la base de la chute du président Dumarsais Estimé? La a, m gentan konstitiye pwoblematik mwen an. Lè sa a, m fè sa yo rele e sijè divize a. Petèt m ka poze yon kesyon, m ka poze de, m ka poze twa, m ka poze otan de kesyon mwen konnen m ap ka reponn nan devlopman, paske repons kesyon sa yo, se yo menm ki pral konstitiye sa nou rele devlopman. Ebyen, lè sa a, ou poze otan de kesyon ou menm ou konnen w ap ka reponn nan devlopman. Ebyen, mwen menm, etandone kesyon m sot poze an, li pèmèt mwen sène l'ensemble des causes qui sont à la base de la chute du président Dumarsais Estimé, ebyen, m pa oblije al poze yon dividal kesyon ankò. Lè sa a, m gentan gen yon pwoblematik ki nòmal k ap pèmèt mwen fè sa korektè an li menm li t ap tann nan men m lan. Kounye a, imedyatman m fin fè sijè divize an, kounye a m pral tonbe otomatikman nan sa nou rele annonce du plan. Annonce du plan an, tou depan de pwofesè an. Dèfwa, gen pwofesè m konn wè ki sèlman mete A, petit a, Dumarsais Estimé, B, cause de la chute de Dumarsais Estimé, oubyen chute de Dumarsais Estimé. Sa vle di tou depandaman de pwofesè an, mwen menm, m pa di sa yo, ni menm, m pa vin, m p ap jije anyen, ni m p ap korije anyen. Men la sèl choz, mwen menm, li t ap preferab pou mwen lè nou pral fè annonce du plan an, nou kòmanse, nou menm nou pral, nou kòman, nou vini avèk yon fraz de tranzisyon, sa vle di k ap pèmèt ou pase de sijè divize a avèk annonce du plan. Pa egzanp, mwen menm m ta ka di, eu égard à l'interrogation, paske se yon sèl entèwogasyon, oubyen m ka di par rapport à l'interrogation faite oubyen posée, oubyen m ka di eu égard à l'ensemble des interrogations ci-dessus, eh bien, nous allons procéder dans une analyse, oubyen nous allons procéder par une analyse historique des différents faits précédant la chute du président Dumarsais Estimé, ou bien nous allons procéder par une analyse historique des différentes causes qui sont à la base, ou bien afin de présenter les différentes causes qui sont à la base de la chute de Dumarsais Estimé. Sa vle di lè sa a, ou menm ou ale nan yon sans ki pi klè, paske lè ou pral fè annonce du plan, li t ap li preferab pou omwen ou gen swa fiti pwòch, oubyen ou ta gen vèb yo ta dwe plizoumwen a lenfinitif. Sa vle di fòk omwen m wè vèb a lenfinitif, a lenfinitif lè ou menm mwen w ap fè yon travay konsa. Ebyen kounye a se sa ou gen pou fè ladan l. Kounye a imedyatman m fin fè sa a, paske m te gen yon sèl kesyon mwen menm m ka toujou fè l konsa. Men kounye a, si m te gen, si m gen, si m konte fè plizyè pati oubyen plizyè paragraf nan bagay mwen an, m ta di, m te kapab di, dans un premier temps, on va présenter pla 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 pla, dans un deuxième temps, on va présenter pla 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 pla, epi, anfen, nou pou abouti avèk une conclusion. Sa a, petèt, m te kapab fè, m te kapab eseye konsa. Men kounye a, manman koze a, se kisa ou pral di nan devlopman ou pral fè a. Nan devlopman ou pral fè a, ou pa gen lòt bagay ou pral di ladann ke petèt ou ta kapab fè yon ti panorama de Dumarsais Estimé, men pou kòmanse devlopman, men se ou dwe etènize ou dabò sou l'ensemble des causes de la chute du président Dumarsais Estimé. Se sa ou ta, ou gen pou devwa pou fè nan devlopman pa w la. Sa vle di se sa ou pral gen pou fè nan devlopman. An efè, mwen, m ap kite nou la, m pa vle two long avèk nou, petèt pou n pa gen difikilte pou n wè videyo a. Epi m ap kite nou la, epi n ap retounen vin prezante w devlopman. Sa vle di nou pral vin ba ou ansanm des causes de la chute du président Dumarsais Estimé. E disètasyon m pral di fè la aprè a, se yon disètasyon ki ekstrèmeman enpòtan. Poukisa li enpòtan anpil? Se disètasyon ki pral gen pou wè avèk koz chit Dumarsais Estimé, epi nou pral gen pou n fè yon lòt disètasyon avè w ki pale de Paul Magloire avait bénéficié de la bonne gouvernance de Dumarsais Estimé. Sa vle di sa se ekstrèmeman enpòtan. Pou sa, m ap envite w abòne chanèl la, pataje l, epi fè kòmantè, poze kesyon ou vle anba videyo an, paske se te zanmi nou, Erol Richer. Erol Richer disponib pou nou. Èske m ta dwe bay nimewo m la? Donk, petèt nan yon kòmantè, si w bezwen nimewo m, w ap kite nimewo anba kòmantè an, epi m ap eseye prive w, men m p ap pataje nimewo m konsa. Donk, nan kòmantè yo, n ap ka dyaloge. Eseye fè sa, epi n ap pale. Mèsi bokou paske n te tande videyo an.